Medam e mesye, se Silyen Saül ou sou chanèl Silyen Saül. Ebyen jodi an nou pral pote pou ou tout sa tout sa ke ou ta dwe konnen sou MLM e nap rete sou NetMe. Alò nou nou genyen yon responsab avè nou la ki se responsab Alfredo. Ebyen li menm li genyen pou l prezante ou kisa ki NetMe an, byen ke lap gentan lap fè yon brèf sou MLM an jeneral, e lap fè yon lap prezante ou kisa k NetMe, epi lap di w tout sa ke ou ta dwe konnen de NetMe. M espere ke ou branche, mwen espere ke ou rete jis a la fen videyo a, yon fason pou kapab aprann e konnen tout sa ki sou ki andedan NetMe. Ok, touswit nap prezante ou Mesye Alfredo ki pral gen pou prezante li e pou di nou kisal pote pou nou. E bonswa tout moun, bonswa Mesye Saül. Bonswa Mesye Alfredo. Aprè midi an m tap kontan pou m an prezans nou men malerezman m anpeche, men m panse menm si m esplike nou de lwen m panse nou ka konprann kisa ki MLM nan an jeneral e de manyè patikilyè kisa ki NetMe an. Ok. Ebyen, mwen panse ke gen anpil moun la ki gitan ap, ki branche, ki sou chanèl lan, kap gade, ki la kap tande w, e m panse ke yo pral satisfè de tout sak pral di yo, paske gen anpil moun la ki nan NetMe, e ki ta bezwen konnen plis bagay de NetMe, e ou menm kap gade videyo sa, si w gen fiyèl ou ki, ki de, sa vle di, lè m di fiyèl la, sa vle di moun ki enskri anba ou, ou ka fè yo vin sou chanèl lan, vin gade videyo a, epi oubyen tou ou ka pataje videyo a avèk yo, yon fason pou yo kapab byen enfòme, epi konsa tou yo menm y ap ka itilize videyo sa pou yo voye bay lòt fiyèl ke yo genyen pou ka aprann plis bagay de NetMe. Ebyen ok, nou pral derape, kote ke nou gen Mesye Alfredo pral fè yon brèf de sa ki MLM nan, paske m panse li enpòtan pou w ta konnen MLM nan, ki wol li reprezante nan sosyete a, paske MLM nan kreye anplwa. Gen anpil jèn, gen anpil adilt ki viv de MLM nan an Frans. Se sa k fè, nou menm nou deside pote videyo sa pou ou, yon fason pou nou kapab non sèlman esplike w sa k MLM nan, yon fason tou pou w kapab rantre andedan MLM nan, pou w kapab fè richès ou. Ok? E MLM nan li menm, lè ou pale de MLM, MLM nan, ou kapab di MLM oswa ou di MR. MLM nan, kisa MLM nan ye? MLM nan soti nan mo anglè, MLM nan sinifi Multi Level Marketing. Si w ap tradui l an kreyòl ayisyen, ou kapab di se yon maketin ki fèt a plizyè nivo. Ok, ok. MR la, si w di MR tou, sa soti nan mo fransè. MR la sinifi marketing relationnel ou di mwens marketing de réseau. Se sa MLM nan an gwo li vle di. Ok, ok, ok. Ok. Vrèman m panse gen anpil moun la ki gitan byen enbi de sa ki MLM nan. E kounya la nou pral pase dirèkteman nan NetMe. Eske ou kapab di nou an gwo kisa ki NetMe an? Kisa NetMe an, ki objektif li, ki misyon NetMe an menm? Bon, e avan nou pale de NetMe, gen anpil lòt rezo MLM nan peyi a, men e kòm se de NetMe n ap pale, n ap chita sou NetMe an, pa egzanp nan rezo MLM ki gen yo, nou konnen gen ASF, gen Amway, gen iLife, etc. Gen yon ansanm de MLM ki gen an Ayiti. Men aprè midi an, nou pral pale w de NetMe, nou pral di w kòman yon moun ka entegre NetMe, kisa NetMe ye, nou pral wè yon ansanm de bagay nou ka jwenn nan NetMe an. E NetMe an, se yon ti antrepriz. M ap esplike nou nan kreyòl ayisyen paske se ayisyen k ap koute l kèlkeswa peyi nan mond lan. Se yon ti antrepriz. Chanèl sa, an pasan fò m di w sa, chanèl sa nou lè n ap gade nan rapò, nan statistik ke nou genyen, e nou wè genyen moun nan 4 kontinan ki genyen nan mond lan ki gade videyo ke nou mete. Sa vle di fò m di w, e gen anpil moun k ap gade, e k ap, menm lè pou le moman la, kòm nou, nou pa, nou se pa live nou live, Men m panse k ap jwenn videyo sa, menm lè kote, paske NetMe an, nou menm n ap esplike an kreyòl, men se pa an Ayiti sèlman li ye, se yon MLM ki dans le monde. Sa vle di kèlkeswa kote Ayisyen an ye la, depi l ap gade videyo sa, l ap ka aprann de NetMe an, l ap konnen ki sa l ye, si l vle kote l ye a, li ka moute yon rezo, pa vre? Wi, se sa menm. Ok, efektivman. Enben ann ale, esplike moun yo ki sa ki NetMe an, ki objektif li, ki misyon li. Bon, kòm m te di nou deja, se yon ti antrepriz ke ou fè sou entènèt. Men ki sa NetMe an ye? NetMe an, se youn nan MLM, objektif li, se pou li ede jèn, sitou jèn ayisyen yo, gen anpil nan yo nou wè k ap pati kite peyi a, y ap pral pran imilyasyon nan lòt peyi, men tandike yo menm nan peyi yo menm, avèk menm yon telefòn yo gen nan men yo, sa ka pèmèt yo fè lajan. Yo fè richès yo, yo kreye anplwa yo pwòp, yo vin devni otonòm. Trè byen. E NetMe an li menm, men kòman ou kapab entegre NetMe. Pou w entegre NetMe, ou bezwen 2 moun. Ok, 2 moun. Wi. Kòm fiyèl. Ou bezwen 2 moun kòm fiyèl, ou di mwens afilye, moun ki vini anba w. Ok. E lè w ap entegre NetMe, menm si ou bezwen 2 moun, ou pa ka pran ki nenpòt moun ou mete nan NetMe. Ok, sa vle di ou dwe pran moun ki konnen e ki konnen sa k NetMe an, ki konnen sa k MLM nan, e ki gen kapasite tou pou konvenk e fiyèl, moun pou vin fiyèl li. Trè byen. Answit tou, non sèlman sa tou, fòk moun nan gen kapasite pou l kapab vann pwodui yo, paske yo pale m de gen kèk ti pwodui y ap bay moun nan tou lè l fin enskri. Wi, trè byen, y ap bay moun nan yon ansanm de pwodui. Pou moun nan entegre NetMe an, dabò, moun nan gen yon ansanm de kapasite kon menm jan ou di an, e pou moun nan entegre NetMe an. E NetMe an mande moun nan 3 kapasite, men li pa tèlman chita sou twazyèm nan, li plis chita sou 2 a, paske NetMe an menm, li pèmèt ou gen lòt twazyèm kapasite a. Ok, ok. E premye kapasite li mande w, li mande w KR. Si n ap di nan kreyòl, nou di KR, ki se KR. KR la, sa vle di ou dwe gen yon kapasite relasyonèl. Ok, ok. Paske ou pa ka ap di w ap pral entegre NetMe san w pa gen kapasite relasyonèl. Apre sa, ou pale de KV. KV a siyifi kapasite de vant. Fò w gen kapasite pou ou kapab vann. Non sèlman lè ou di w vann, se pa sèlman pwodui a, men ou menm ou ka vann tèt ou, di kisa ou ye, kisa ou konn fè. Wi, se konsa NetMe an ye. Moun ki pou fè NetMe an, se moun ki fyab. Ki nenpòt moun pa ka fè NetMe an. Epi fòk moun nan gen sans de responsabilite. MLM menm, li mande fòk moun nan pèseveran. Paske ou konnen lavi a pa gen avantaj san enkonvenyan. Efektivman, fòk ou dakò travay tou. Wi, fòk ou dakò travay. Se pa paske ou tande yon ansanm davantaj ki genyen pou di w ap pral nan NetMe, ou mèt pa travay pou panse w ap ka jwenn avantaj. W ap jwenn avantaj sèt, men fòk ou travay. Si w pa travay, ou p ap jwenn avantaj. E menm jan ou wè labib pale ou menm, li pale ou de talan yo, ou konn ap li nan talan yo, Bondye bay moun yo, mèt la bay moun yo talan yo, ebyen se travay pou fè talan sa ou gen yo travay, se konsa ou ka fè NetMe. Bon, e m gon kesyon. Kòman pou moun enskri nan NetMe? Bon, pwosesis enskripsyon nan NetMe, E ou bezwen goud pou enskri nan NetMe. Ou pa bezwen anpil goud non. Men pou ki rezon m pa di ki kantite goud ou bezwen pou enskri nan NetMe? Selon kote moun nan ye a, pa rapò ak distans moun nan ye avèk, pa egzanp, Pòtoprens kote sant lan ye an Ayiti an, yo mande w yon sòm kòb, e sa k fè m pa oblije di w, men se pa anpil kòb ou bezwen pou fè, pou entegre NetMe. E sa k fè m pa oblije di w konbyen. Menm lè w pa ta ka fiks, ou pa ka bay yon barèm, sa vle di ou ka di bon anviwon de. Bon, e m di anviwon, ban m di anviwon 1000 goud, m di anviwon 1000 goud. Pafwa, i ka pi piti ke 1000 goud, wi lè m di sa, m di anviwon, men i ka pi piti ke 1000 goud. Sa vle di moun nan bezwen anviwon 1000 goud pou l entegre NetMe, ok? Trè byen. Men sa vle di depi l fin gen 1000 goud sa, li pa bezwen anyen ankò. Bon, nou pa ka di l pa bezwen anyen, se pa sèlman sa. Paske gen anpil lòt rezo prèske ki fonksyone tankou Sòl, men NetMe an se pa tankou yon kòb ou bay, tankou konsa, men gen lòt travay ke ou pral fè ankò. Ok, ann brèf, ann brèf, moun nan bezwen 1000 goud, anviwon 1000 goud pou l enskri. Apre sa, kisa l dwe fè ankò? Èske depi fin bay 1000 goud la, i tou enskri, i tounen nan Netme? Men kisa moun nan bezwen pou moun nan enskri. Moun nan ap ranpli yon fòmilè nòmalman. Moun nan kote moun nan ap mete non, moun nan ap mete prenon, moun nan ap mete estati. Lè m di estati a, si moun nan marye, enfòmasyon pèsonèl moun nan. Moun nan ap mete dat de nesans. Ou konnen, m di w se yon antrepriz ki fèt atravè entènèt. Moun nan bezwen pou li genyen email tou, fò li gen yon kont Gmail pou li kapab fè sistèm nan. Ok, sa vle di moun nan dwe gen yon kont Gmail. Wi. Ok. E kounye a la, lè moun nan fin enskri, ki sa, ban nou detay yo nèt, si moun nan fin enskri, li bay 1000 goud lan oubyen anviwon 1000 goud lan, epi li ranpli fòmilè a, e aprè? Bon, men kòman li ye. Yn fwa ke moun nan fin ranpli fòmilè a, moun nan ap pasyante. Lè m di pasyante a, moun nan ka ranpli fòmilè a jodi epi demen wè yo voye pwodui a, konsa yo ka pran kèk semèn, e pafwa menm yo konn menm pran mwa yo poko voye pwodui a. Men se yonn nan sistèm ki fyab. Depi w tande sistèm nan di w l ap fè yon bagay, l ap fè l pou ou. Si tout fwa vin gen yon chanjman k ap genyen, se pwopoze l pwopoze w, li pa sèlman vini ak chanjman an, ke yo respekte dwa nou, yo pwopoze w men sa k ap genyen si nou dakò pou nou aksèpte. Ok, alòs daprè ou pale de pwodui, sa vle di lè moun nan fin enskri pou 1000 goud, y ap voye pwodui ba li. Èske pwodui sa yo se pou 1000 goud lan y ap koute oubyen èske pwodui ap koute plis ke 1000 goud? Èske se a kredi tankou y ap voye pwodui an pou moun nan vann? Lè moun nan fin vann pwodui yo, l ap pote kòb la retounen. Èske gon limit yo bay? Èske moun nan ka fin vann pwodui, èske moun nan ka pran kont tan, kont tan li pou li vann pwodui yo oubyen èske yo gen yon limit yo bay pou moun nan vann pwodui yo? Ok, se yon bèl kesyon. E Netme an, li diferan lè li ba ou pwodui an. Menm si m di ou Netme ba ou pwodui, Netme pa mete ou nan komès pou sa. Se pa komès w ap fè. Li ba ou pwodui a jis pou l ka pase ou yon tès. Pou l wè èske ou gen kapasite de vant lan, èske ou gen kapasite relasyonèl y ap pale a. Lè ou enskri nan Netme, li pa ba ou pwodui pou 1000 goud. Pou kantite kòb li konn bay pwodui a, li pa fiks, li konn varye. Men li pa konn bay pwodui ki koute menm 10,000 goud. Li pa konn rive menm nan tarif 10,000 goud lè li bay pwodui yo. Ok. Pa egzanp, ki jan de pwodui li bay konsa? Pwodui li bay yo, li bay pwodui a baz medisinal. Lè m di pwodui a baz medisinal la, pwodui kòmsi ki gen rapò avèk lasante. Pa egzanp, li konn bay tankou savon, yon ansanm de savon, li konn bay krèm anti-akne ki retire, pou retire tach sou moun, li konn bay bagay ki pou fè cheve moun grandi. Se tip de pwodui sa yo Netme konn bay moun. Se konsa moun entegre nan Netme. Lè w fin, yo fin ba w pwodui a, yo fikse yon delè fiks. Lè yo fikse delè a, sa pa vle di fòseman se vann pou vann pwodui a. E non sèlman sa, Lè e pa sèlman pou vann tout pwodui yo, fòk ou menm ou konsome nan yo tou paske pwodui yo efikas. Ou pa ka ou pa ka bay pwodui sa w ap vann yo sou mache a epi ou menm tou, ou menm ou pa sèvi avè yo, ou menm fòk ou sèvi avèk. Wi, fòk ou sèvi. W ap konsève pou lakay ou. Wi, w ap konsève pou lakay ou. Se kòmsi ou ta vle di moun nan gen dwa gen pwodui yo, e si li vle li ka vann yo, si li pa vle li pa vann yo, li konsève yo, epi li menm li bay kòb la jis pou li pase tès la. Trè byen, li ka bay kòb la li menm pou l pase tès la. Ok. E, ok, lè moun nan fin pase tès la, kounye a la, kisa k vin aprè? Bon, lè moun nan fin pase tès la, lè yo bay moun nan delè a, dabò, moun nan ka poko fin pase tès la, men yo bay moun nan yon delè, moun nan dwe bay rapò. Rapò a, men kisa l ye? Gen anpil moun ki konn panse lè yo bay rapò a, fòseman se vann pou w fin vann pwodui a. E pa fòseman. W ap bay rapò a, w ap di me konbyen, yo te ba w vann pwodui, me konbyen w vann, me konbyen w vann, sistèm nan ap deside. Ou ka reenskri pou yo kite rès pwodui yo nan men w, ou di mwens, si w pa deside kontinye tou, yo pa ka fòse w, ou ka pot pwodui w ale, sèlman ou p ap andomaje pwodui moun yo, y ap pran pwodui yo nan men w kòmsadwa. Se pa. Yo pa nan diskisyon avè w? Non, yo pa nan diskisyon, depi w pa kraze pwodui yo, pa fè anyen kòmsi ou pote kantite kòb ou te vann nan a pwodui a. Bon, lè yo fikse pri pwodui a, ou mèt te fè milyon sou pwodui yo, se pa mele yo, yo pa bezwen konn bay sa. Men Mesye Alfredo, on pwodui, tankou ki, ou di m pwodui medisinal yo bay. E nan konbyen tan, ou pa di nou konbyen tan non dire pou pase tès lan ye? Gen anpil moun ki konn di l vrèman kout, bon, ban m di anpil moun konn di l vrèman kout, pou mwen menm, m te wè sa pa anyen, men, selon moun nan, moun nan gen dwa santi sa bay pwoblèm. Jeneralman, se 8 jou yo konn bay. Alarigè, yo konn bay 10 jou. men jeneralman se 8 jou yo konn bay pou. Sa vle di lè yo voye pwodui a ba ou, fò w degaje w nan 8 a 10 jou pou fin vann pwodui a. Si w pa fin vann li, fò w ta konplete lajan an pou pase, pou remèt, pou bay rapò, pou kapab pase tès la. Trè byen. Odela de 8 a 10 jou an, ou pa bay rapò a, sa vle di tès sa ou pa pase l. Fò, si w vle, se fò w ta reenskri ankò. Wi, fò w ta reenskri pou w ka pase tès la. Sa vle di, si toutfwa moun nan enskri, aprè sa yo vin voye pwodui yo pou li. Lè l fin vann pwodui yo, oubyen li degaje li, swa li konplete lajan, oubyen li gentan fin vann pwodui yo, paske gen moun ki m konnen ki gentan, ki vann pwodui yo menm nan sou 5 jou. Epi moun nan gentan pote rapò menm avan lè. Moun sa pase tès li. Sa ka rive gen yon moun ki petèt pou yon ti pwoblèm tan oubyen moun nan gendwa pa twò disponib, li pa gen tan pou l vann yo nan 8 jou. Men lè sa moun nan ka konplete kòb lan epi pou li pote, pou li gentan bay rapò a nan 8 a 10 jou a yon fason pou l pase tès lan. Paske sa k enpòtan se pase tès lan. Trè byen, se pase tès lan ki enpòtan. Se pase tès lan ki enpòtan, m konprann. Alò, kounye a la, si moun nan fin pase tès lan, nou fin, lè moun nan fin pase tès lan kounye a la, li fè pati de NetMe tout bon vre. Wi, moun nan fè pati de NetMe. Men pase tès la, lè yo di pase tès la, li pa rezime sèlman a kesyon vann pwodui a non. Lè moun nan fin vann pwodui a, moun nan ap pote rapò a ale, l ap enskri 2 moun anba. Ou sonje lè m te kòmanse a, m te di ou ou te bezwen 2 moun. Ok, ok. Sa vle di moun nan bezwen pou fò ou bay 2 moun. Sa vle di, E NetMe an li menm pou w anndan NetMe fòk ou enskri a 1000 goud, lè w fin enskri a 1000 goud la epi y ap voye yon enpe pwodui ba ou ki petèt p ap, sa pral depan de sitiyasyon oubyen okazyon an, gen moun ki dwa jwenn pwodui pou mwens ke 5000 goud, konsa tou gen moun ki dwa jwenn pwodui pou mwens ke 10 000 goud. Wi, se konsa li ye. Bon, kòm lè m t ap kòmanse a m te di w sa, lè m te di E anviwon 1000 goud la, m pa di fòseman se 1000 goud, ou gen dwa pa menm enskri 1000 goud selon lye ou ye a, moun nan ka pa menm bezwen 1000 goud pou li enskri nan NetMe. Pi pre, e frè enskripsyon an koute w pi mwens lajan. Wi, li koute w mwens lajan men. Sa vle di kounye a la, lè moun nan fin vann pwodui yo, li gen pou l enskri 2 moun. Wi, moun nan gen pou l enskri 2 moun. 2 moun yo ap fè menm bagay la. Moun nan dwe gen menm kapasite moun nan genyen, moun nan dwe gen sans de responsabilite paske kinenpòt moun pa ka fè l. Si moun nan pa gen sans de responsabilite, li pa ka fè sistèm nan. Ok, sa vle di pou moun sa yo enskri, fòk li, fòk moun sa yo gen menm kapasite ou sot esplike la a pou moun nan kapab enskri 2 moun pa li yo tou, paske fòk li gen kapasite, paske l ap pase pa menm tès lan tou. Fòk li kab, fòk li ka vann pwodui yo, e answit tou fòk li kapab konvenk 2 lòt moun pou l mete anba. Se konsa sistèm nan mache, se yon MLM, chak moun k antre fòk li kapab ajoute 2 moun anba li. E se konsa pou rezo a grandi. Se konsa yo pale de yon sistèm. Ok. Bon kounye a la, nou fini avèk kesyon enskripsyon an. Kounye a la nou pral pase nan etap lajan. Lajan sa vle di, kijan menm, paske depi moun nan antre nan yon biznis, fò li ganye kòb. Wi trè byen, fòk moun nan ganye kòb. Sa vle di pou moun nan ganye kòb, an esplike nou kijan moun nan ka fè, kòman moun nan pral kòmanse pou li fè lajan menm, nan ki nivo li pral kòmanse fè kòb. Trè byen. M panse tout moun yo ki ap koute w la, e tout moun yo k ap koute m nan tou byen ke m pa prezan, m panse moun yo yo menm yo bezwen lajan vrèman paske moun nan p ap vin enskri san li pa wè ki avantaj la. Wi, se avantaj la k ap enterese moun nan. Ok, NetMe gen anpil avantaj li ba ou. N ap pale de lajan an dabò men se pa sèl lajan an li ba ou. Enpòtan, enpòtan, paske m panse moun yo bezwen konn sa. Ok, men kisa NetMe ye? NetMe li menm, avantaj NetMe an, yn fwa ke 2 moun ou mete yo fin vann pwodui, yo reponn avèk egzijans sistèm nan, sistèm nan voye yon bonis de 10 dola us pou moun nan. Lè m di bonis lan, paske lè m di bonis lan sa se yon avangou yo ba ou, se pa lajan sistèm nan. Se sa k fè m wè, ou tande 10 dola, ou konn 10 dola pa anyen. Wi, lè nou di 10 dola, sa vle di w ap pale de 10 dola ameriken. Wi, trè byen, 10 dola us. Ok, sa vle di moun nan prèske, si se nan moman dola wo, sa vle di moun nan te prèske swa fè plis oubyen prèske tire, rekipere kòb enskripsyon li an. Trè byen. Ok. Ann kontinye. Wi. Kounye a, lè moun nan fin gen bonis lan, m ap tou di sa, piga moun kontante de bonis lan sèlman. Gen moun depi moun nan fin fè 10 dola, moun nan santi l gentan kontante de Bon, sa vle di sa, bonis lan. W ap pale de moun ki pa gen gran vi, de moun kòmsi ki satisfè avèk le peu. Trè byen. Moun sa yo, kòmsi yo pa gen grand vizyon. Bon, moun sa yo, nou pa ankouraje yo antre nan biznis lan paske biznis lan, bezwen moun ki gen gran vizyon, moun ki gen yon vi, kòmsi yon vi ki laj, yon moun k ap chèche lajan, moun ki vle chanje vi yo, paske si yon moun satisfè de 10 dola ameriken, sa vle di moun sa nou pa ankouraje l antre nan biznis lan, paske biznis lan pa fèt pou jan de moun sa yo, pa vre? Trè byen. Ok, ann kontinye. Wi, e kounye a, lè moun sa yo menm yo fin mete 2 moun anba yo, chak moun sa ou te mete a yo chak gen 2 moun, sistèm nan, sistèm sa a, li divize an 3 antrepriz, 3 grand antrepriz ki se NetMe, World Wellness Club e avèk Casablanca. Ok, ok. Yn fwa ke ou wè moun sa li menm, li fin gen 6 moun anba l, moun sa pral entegre lòt antrepriz lan ki se World Wellness Club. Ok, kijan l ap gen 6 moun nan? Sa vle di, li menm li fin mete 2 moun anba li, 2 moun yo chak ap mete 2 moun, sa fè konbyen? Sa fè 6, lè w konte 2 moun sa yo chak gen 2 moun, 2 moun. Kòmsi tout moun ki vini anba yo, se anba l yo ye, kòmsi se avantaj li gen nan yo. Ok, sa vle di depi rezo li la gentan genyen 6 moun anba li, l ap travèse nan lòt nivo a. Wi, l ap pase nan lòt nivo a, nan lòt etap la ki se World Wellness Club. Ok. Kounye a la, ki sa moun sa pral benefisye nan lòt nivo, lòt tip dantrepriz sa w ap pale la ki toujou nan menm NetMe a, paske se, kòmsi m ta di w se 3 etap. Ou fin pran etap kote ke ou enskri, ou vann pwodui, ou ajoute 2 moun, 2 moun ou yo ajoute 2 moun, epi yo fin vann pwodui yo bay rapò, kounye a otomatikman ou tou travèse nan lòt etap lan ki se lòt etap lan se World Wellness Club. Ok. Ok, men kòman li ye? E lè moun yo fin bay rapò, e moun sa yo, moun m di w fiyèl ou yo te mete a, kounye a, lè w pase nan etap ki rele World Wellness Club la, sitou nan etap sa, etap sa, kont Gmail la enpòtan anpil. Ok. Men kisa sistèm nan fè. Premyèman, sistèm nan ap voye yon username pou ou. Apre sa, lè l fin voye username nan, l ap voye yon password pou w ka antre sou sit sistèm nan, pou w ka gen kontwòl back office ou. Lè yo pale de back office la, m panse ou konprann pou kontwole. Wi, wi, wi. Wi, se sa sistèm nan fè. Men lè w nan nivo sa a, sistèm nan mande w yon lòt bagay ankò, li mande w yon twazyèm pye. Ok, ok, ok. Sa vle di twazyèm pye a, fòk ou ajoute yon lòt grenn moun. Wi, w ap. An plis ke 2 moun ou te mete deja, 2 dirèk ke w te gen yo. Trè byen, w ap ajoute yon moun anba w an dirèk, men moun sa w ap ajoute a, li tou dwe enskri avèk 2 moun anba l. Oh, sa vle di pandan l ap enskri fò li tou gentan gen 2 moun? Wi, trè byen, 2 moun sa w ap pase tès ansanm avè l. Oh, ok, ok, ok. Bon, sa m pa t konnen l. Sa vle di, pandan, kòmsi la, depi w te fin met 2 moun yo la, fò w tou gentan ap chèche yon moun, epi moun sa tou gentan ap chèche 2 moun tou, paske moun sa yo se ansanm yo tou le 3 ap pase tès lan. Trè byen, moun sa dwe chèche 2 moun li ki pou vini anba l. Ok. Bon, kounye a la, lè moun nan fin mete twazyèm moun sa, moun, avèk 2 moun ak 2 fiyèl li yo ki deja, ki pase tès lan, yo reyisi, kisa k ap genyen? Bon, lè moun sa fin pase etap sa, kounye a, ou menm, ou pral pase nan yon lòt etap. Paske yn fwa ke ou gen 3 moun ki moute anba w nan World Wellness Club, ou gentan konnen w ap pral pase nan yon lòt etap. Se World Wellness Club ki toujou peye w wi. E avan menm m di w ap pase nan lòt etap la, m ap di w lòt avantaj etap World Wellness Club sa lè w apèn entegre la, men ki avantaj li genyen. Fò di nou tout bagay nèt, paske nou bezwen konnen, moun k ap gade videyo a tou bezwen konnen tout bagay yon fason pou yo kapab deside entegre sa k rele NetMe an pou yo kapab, paske moun yo se, yo bezwen lajan, fòk yo konnen gen plis, sitou gen plizyè rezo sou mache, sou mache a, sou teren an. Yo bezwen konnen ki avantaj y ap jwenn nan NetMe an ki pou pouse yo enskri nan NetMe an, ok. Kounye a la, esplike nou avantaj moun ap jwenn nan dezyèm nivo a. Bon, men ki sa, men ki avantaj moun ap jwenn nan lòt etap la. Nan World Wellness Club la moun nan apèn entegre a. E pa bliye m te di w sistèm nan bay 3 kapasite, mande 3 kapasite dizon. Men lòt kapasite a m te di w se sistèm nan menm ki ba ou kapasite a. Lè w apèn entegre World Wellness Club, sistèm nan voye bonis username yo, men kisa sistèm nan, men kisa sistèm nan fè. Se pa bonis non, lè sistèm nan voye username ak password la, men kisa sistèm nan fè. Sistèm nan mande w yon frè DHL de 10 dola. Ok, ok, ok. Ou wè li paralèlman avèk lòt sistèm yo konn mande w lajan san yo poko menm ba ou anyen. Pa bliye li menm di li te ba ou 10 dola kòm bonis. Wi. E lè sistèm nan fin mande w frè DHL la, depi w tande frè DHL konnen se yon bagay yo pral ba ou. Sistèm nan ap, wi, pral voye yon package ba ou. Package la, se yon, se li gen 10 te ladan, anndan package la. 10 sachè te sa yo. Bon, m pa bezwen di konbyen yo konn vann. Sa k fè m pa di konbyen yo konn vann sa, e moun nan, wi, si moun nan vre, wi, sa se afè, se afè pa moun nan. Men sèlman m konnen yo trè koute, menm ou si w al sou sit sistèm nan, w ap wè konbyen te yo koute, an dola yo koute, sistèm nan voye ba ou. E lè sistèm nan voye l ba ou, sa se pa, se pa pou sistèm nan li ye. Si ou vle ou konsome yo, si ou vle ou vann yo, paske se bagay, se bagay pèsonèl ou. Te sa yo, men poukisa nou konn wè te sa yo bon? Yo bon pou pikotman de la po, pafwa ou konn wè moun nan rete li santi po li ap pike l, pa egzanp, l ap grate l. Tankou li bon pou emoyid, li bon pou moun ki ipètandi, etsetera. Nou rete la, nou pa di plis bagay de te a. Kounya, lè w fin kite nivo sa lè w gen 3 moun ki enskri anba w, ou toujou nan World Wellness Club wi paske se li menm k ap toujou peye w. Anpil lajan la wi. Wi anpil lajan, w ap toujou nan World Wellness Club, se li menm k ap toujou, k ap toujou peye w. Men w ap avanse nan World Wellness Club, men konsa tou w pral entegre lòt, yon lòt nivo ki rele Casablanca. Ok. Bon, tann mwen, fò ti kanpe la. Sa vle di, lè m, lè m fin rive nan dezyèm etap la, Kounye a la se sèlman te a y ap voye ban mwen. Wi se sèlman te a y ap voye ba ou la. Non ou poko jwenn, ou poko, ou pap jwenn lajan la. Ok men se toujou avèk twazyèm pe a sèlman m te gen obligasyon pou m ajoute. Twazyèm grenn moun nan pou m te met anba m, twazyèm dirèk mwen an. Wi trè byen. Ok sa vle di m fin met twazyèm dirèk mwen an epi li pase tès li ansanm avèk 2 fiyèl li yo. Lè sa kounye a la m konnen sèlman m ap jwenn te, m ap jwenn bwat te a. Wi. M ap peye 10 dola US pou frè DHL pou yo ka vin, pou yo ka vin, pou yo ka voye l ban mwen. Trè byen. Ok. Kounye a la, lè nivo sa, lè faz sa fini, m pral travèse nan yon, nan twazyèm, twazyèm nivo a. Wi, twazyèm etap la ki se Casablanca. Ok, twazyèm etap la se Casablanca. Kounye a la, pale nou ki, kisa, kisa moun nan dwe fè pou l nan pou l nan Casablanca e ki avantaj l ap jwenn nan Casablanca. Bon, m ap pale w de avantaj, men pa bliye m te di w tou, se yon sistèm ki mande pou gen kapasite relasyonèl. Moun yo ou te mete a se relasyon moun yo menm, m te di w in fwa ke 3 moun yo, yo entegre World Wellness Club ou menm tou, ou tou pase nan Casablanca. E depi moun yo travay. Sa vle di, mwen menm m te mete de twa moun anba mwen, e moun sa yo, kounye a la, mwen menm lè m pase moute nan nivo 2 a, kounye a la yo menm yo nan nivo 1, e ofiramezi kounye a la mwen menm, lè moun sa yo pase nan nivo 2, mwen menm otomatikman m ap tou moute nan nivo 3. Wi, to kounye a, kounye a, wi, kounye a, tout tan moun yo ap moute, kòm si se moun yo, se yo menm k ap pouse w moute, se konsa li ye, moun yo ap pouse w moute. Enben, kounye a la, esplike mwen, oubyen esplike moun yo k ap gade videyo a, kisa y ap jwenn nan Casablanca pandan yo nan Casablanca. Bon, Casablanca li menm, Casablanca li pa bay moun lajan. Casablanca se mèb li ba ou. Li ba w ansanm de bagay w ap bezwen lè w ap viv lakay ou ka viv avè yo. Ok, tankou imaj sa yo n ap gade la. Wi trè byen, li gen yon ansanm de bagay li ba ou, tankou imaj yo, w ap wè chak etap, men kisa ou ka jwenn, men kisa ou ka jwenn nan chak etap. Men lè w tande ou nan premye nivo Casablanca sa, depi ou pa t fè ratman ou te ale ladan l an dirèk, apati de nivo sa, w ap toujou peye frè DHL pou yo voye bagay yo ba ou. Pa egzanp, lè w peye frè DHL la, sistèm nan li menm lè li fè w peye frè DHL la, li ba w bagay ki koute plis. World Wellness Club ap toujou voye bagay pou ou, fè w toujou fè kòmand package ou nan World Wellness Club, w ap peye bonis lan kòmsadwa. Men, nan nivo sa a, Casablanca, World Wellness Club dizon, l ap voye 30 dola us ba ou. Ok. Sa vle di pandan w nan nivo Casablanca. Klèb, wi l ap peye w. L ap toujou kontinye peye w. Wi l ap peye w, epi lè l ap voye medikaman ba ou kounye a, li met yon ansanm de medikaman devan w. Se pa li menm ki pral di w me se te pou w chwazi. Li met yon ansanm de medikaman, kounye a se ou k ap pran medikaman ki fè w plèzi a, se li pou w pran. Ok, ok. Sa vle di w ap gen chwa. Wi, w ap gen chwa, se ou menm k ap fè chwa w, men se pa li menm k ap enpoze w men sa ou dwe pran. Men, bon, kounye a la m kwè w ban nou toule 3 etap yo, pa vre? Wi. Bon, ok. Men, jan w pale la, sa vle di pa gen twò gwo lajan ladan. Bon, li gen gwo lajan ladan. Sistèm sa menm, okontrè, sistèm nan, ou konnen se yon antrepriz ou genyen. Li pèmèt ou genyen libète finansyè epi li pèmèt ou genyen tan tou. Efektivman. Pa egzanp, lè w ap gade tout gwo boujwa ki genyen nan peyi a, èske w konn janm tande yo nan manifeste pou lajan? Yo gen libète finansyè yo. Efektivman, sa. E, trè byen, epi se ak tèt ou ou travay kòmsi ou pa gen moun k ap efòse w, kòmsi se volonte w sèlman ki pèmèt ou travay. E, bon m pa bezwen di konbyen lajan moun ka jwenn a tèl nivo, men m ap esplike w li kounye a ou menm lè w gen òganigram ou w ap wè ki kantite lajan ou genyen. Depi ou wè, pa bliye m te di w la gen 3 moun ki moute nan World Wellness Club, lè w nan premye nivo Casablanca a. Ou t ap jwenn 30 dola, sèke w ap jwenn 10 dola sou chak moun ki moute nan World Wellness Club. Ebyen kounye a pou w ka kontwole nan tèl nivo men konbyen kòb w ap jwenn, w ap gade ki kantite moun ou genyen ki moute, ki fè kòmand nan World Wellness Club pou ka jwenn lajan e an fonksyon de sa w ap wè, w ap wè ki kantite kòb w ap jwenn. Men, etan done ke ou son otorite anndan, ou son moun ki pase deja, eseye pataje yon ti eksperyans de ou menm, menm lè w pa ta vle di, men de tout fason m panse kanmenm se ou la pou bay enfòmasyon, eseye pataje yon ti egzanp ak moun yo, paske m panse y ap enterese konn sa, pou yo konnen tankou menm e kòman sa te ye pou ou, menm lè w pa, ou konprann, oubyen si w pa vle pale de ou dirèkteman, e pran egzanp de yon lòt oto, yon lòt responsab ou konnen ki avanse, ki fè plis kòb nan antrepriz la. Epi tou, lè w fin pale nou de sa, fè yon ti esplike nou tèt NetMe an an Ayiti, kote l ye, kòman sa fèt, kòman li fè rive, kòman li fè pataje nan peyi a. Ou konprann? Eseye ban nou yon ti esplikasyon sou sa. Bon, e mwen menm, men kisa m kapab di w. M pa twò vle pran egzanp sou lòt moun, ban m pran egzanp sou tèt mwen. Tankou m sonje lè m ta pral fè dezyèm nivo Casablanca, e pandan m pral fè dezyèm nivo Casablanca, m gen moun ki te bay ratman, lè m di moun nan bay ratman, tankou moun yo te pa bay enskripsyon yo a tan, paske ou konnen sistèm nan gen yon lè li fikse pou bay enskripsyon an. Nan moman sa a, m ta dwe fè, m t ap fè 120 dola. Men, m pa ka fè dezyèm nivo Casablanca a, men m toujou avanse nan World Wellness Club. Pa bliye, li te ban m 30 dola. Kounye a, ou wè m te soti de 30, lè a li te vin ban mwen 100 dola. M soti de 30, m pase a 100. Ou wè, m te vin pèdi 20 dola paske m gen 2 moun ki pa t moute. Nòmalman, ou ta sipoze, lè moun, si tout moun yo te moute, ou ta fè 120 dola. Wi, m t ap fè 120 dola. Ou ka fè plis tou, wi. Ou ka fè plis tou, wi. Ki lè ou t ap fè 120 dola menm? Nan ki nivo? Se lè m ta pral pran dezyèm nivo Casablanca, m t ap fè l konsa. Ok, lè w ta pral pran dezyèm nivo Casablanca, ou t ap fè 120 dola. Wi. Ok, e ann eseye gade l pi klè, sa vle di, pou w fè, ou pale de tankou lè ou pran, sa vle di Casablanca menm konbyen nivo li gen ladan? Casablanca li menm, m kapab di w, e an gwo, m kapab di w li gen 5 nivo. Li gen 5 nivo. Gen yon sizyèm nivo, yo pa vrèman pale de sizyèm nivo a paske se yon sipriz li ye, yo pa tèlman di moun sa l genyen. Sa k fè m pa konn twò vle pale de kesyon sizyèm nivo a. Men kijan w pran nivo yo nan Casablanca? Ebyen, men kòman w pran nivo yo. Ou pran nivo w an fonksyon de kantite moun k ap vini anba w, k ap travay, se konsa w pran. Sa vle di toutan rezo w la ap elaji epi w ap pran etap. Chak pran etap yo ap chanje, sa vle di moun nan ba w yo ap chanje nivo, ou menm w ap chanje nivo tou. Wi. Ok. Men kounye a la, e daprè enfòmasyon w genyen, etan done ke ou se yon moun ki avanse, ki nan gran nivo nan biznis lan, kijan ou ka, sa vle di ki pi gwo lajan yon moun ka fè nan biznis lan? Bon, e m pa twò vle pale de pi gwo lajan moun ka fè nan biznis lan, paske, men pou biznis lan gen yon bagay ke i ba, ke i bay, paske men poukisa, men poukisa m di w, men poukisa m pa di w men pi gwo lajan ou ka fè ladan. Gen moun ki fè, byen ke mwen m poko rive nan nivo sa, ou gen moun ki fè anpil, anpil, anpil kòb nan biznis lan. E gen bagay ki gen bagay ki sekrè e m pa vle nonmen non moun yo. Non, ou pa nonmen non moun yo, men ou ka ban nou yon chif, yon montan. Tankou pa egzanp, gen yon moun ki nan biznis lan, yon moun ki nan wo nivo nan biznis lan, tankou moun nan di konsa, li, tou dènyeman, li te sot fè 10,900 konbyen dola. Ameriken. Wi, men lè moun nan fè sa, Gen moun i di ki pi wo ke li menm moun yo fè plis kòb toujou wi. Alò si mwen konprann biznis lan gen anpil lajan. Rezo a ap grandi epi ou menm wap pran etap epi wap fè kòb. Wi trè byen se konsa biznis lan ye. Bon, èske kisa w panse nou pa di la, m panse nou di anpil bagay e mwen m panse Sa w panse w pa di? Bon, mwen menm, e, biznis lan, sa m pa di nan biznis lan, E m sonje ou te mande m ki kote, pa egzanp, si ou bezwen konnen santral biznis lan an Ayiti. Bon, pou dè rezon de sekirite, m pa di santral la, men tou senpleman, ou konnen Ayiti menm, ou konnen kapital Ayiti se Pòtoprens, majorite bagay yo se Pòtoprens. Tou senpleman, se nan kapital la, bon, pou dè rezon, m pa di ki kote. Ok, pa gen pwoblèm. Sa vle di, sa vle di, Nou vle fè tout moun konnen ke Netme se yon konpayi ki, ann di se yon MLM ki fyab, yon MLM ke ou kapab fè bon ti kòb ladan. E gen anpil moun mwen konnen ki nan Netme. E mwen espere ke ou menm si w potko nan Netme ou ka antre ladan paske se yon opòtinite, yon opòtinite ke w ap genyen. Ou pap bezwen anpil lajan, 1000 goud sèlman. Sa vle di pou enskri epi w ap pou gen kapasite pou chwazi 2 moun. Lè w fin chwazi 2 moun yo, moun yo ap antre avèk menm konviksyon avèk ou. Fòk yo gen kapasite osi pou yo chache 2, pou yo chache 2 moun anba, 2 moun mete anba yo. Chak moun k ap antre nan Netme, fòk li gen kapasite pou li konvenk 2 moun mete anba l. Nan de rezo a, de, nan rezo a, etap pa etap, echèl pa echèl, fòk chak moun k ap antre kapab jwenn 2 moun. Fò di, fiyèl w ap chwazi yo, fòk yo gen jwenn 2 moun e fòk yo gen kapasite pou yo vann pwodui y ap ba yo ki se pwodui medisinal, tankou savon, krèm, chanpou. Se pa bagay ki chè yo ye, men w ap kapab, ou sipoze vann pwodui sa yo nan yon ti tan ki pa twò lwen, tankou anviwon 8 a 10 jou, fòk ou fin vann yo. Bon, sa vle di gen anpil moun ki gen dwa pa fin vann yo, men yo ranplase kòb lan yon fason pou yo kapab pase tès lan. Tout fwa tou, si w pa gen kòb pou ranplase tès lan, ou pa ka fin vann yo nan 8 a 10 jou an, ebyen ou ap gen pou w retounen re-enskri ankò, si tout fwa ke ou ta vle entegre biznis lan. Sa vle di, biznis lan li menm li di w 8 a 10 jou pou ekoule pwodui yo, se paske li vle wè èske ou motive, èske ou serye, èske ou sou biznis. Paske gen yon pakèt moun ki pa sou biznis, moun nan pafwa konn vin nan biznis lan se yon fason li pap fè anyen, li vini la se deranje li vin deranje rezo a. Bon, yo mete yon yo mete sa selon mwen menm, alò se pa prensip biznis lan non, selon mwen menm mwen k panse sa, yon fason pou yo wè èske w sou biznis. Si w sou biznis, ebyen, w ap ti pwodui sa yo w ap ekoule yo trè rapid, ok. Bon, e jodi a nou te vle fè videyo sa yon fason pou nou kapab esplike ou kisa ki NetMe an, ki avantaj ki gen ladan e kòman ou kapab entegre li. Mwen panse anpil moun satisfè de videyo sa. Se vre li gen yon ti lon, li se vre li yon ti jan long, men se de biznis n ap pale, m panse fò ou konsakre tan ou pou biznis, paske ou konnen lajan pa jwenn li nenpòt kote, fòk ou travay e fòk ou envesti pou gen kòb. Sa vle di menm lè w pa ka, se swa ou envesti tan oubyen ou envesti yon minimòm. Sa vle di, ann di ke ou depanse yon 25 goud, ou fè yon plan entènèt epi pou w tande, pou w gade videyo sa, k ap pale ou de tout sa ke ou ta dwe, pou di ou tout sa ke ou ta dwe konnen de biznis lan, ok. Alò, e si ou pa deside envesti ou 25 goud pou fè yon plan entènèt pou gade, pou pran yon ti tan pou gade videyo a, sa vle di w ap wè ou se yon moun ki deja pa ka enskri paske ou pa motive. Ok, mwen ap pran yon dènye mo nan men responsab la ki ansanm, ki la, ki sou lin nan. Mwen panse ke nan 1, 2, 3, 4, Mesye Alfredo, di nou sa, di nou yon dènye mo, yon dènye bagay, sa vle di sou ki pou motive moun k ap gade videyo sa la, moun ki enskri deja, moun ki poko enskri deja, 1, 2, 3, 4, di nou yon ti bagay. Bon, e sa m kapab di pou moun k ap tande nou la, men kisa m kapab ankouraje moun yo, olye w ap di peyi a pa fè anyen pou ou men mande kisa w fè pou peyi a. Olye nou chita nan mete kat sou telefòn, chita gade feyton, gade bagay sou Facebook, bay moun like, nou menm travay pou tèt nou pito, bat pou nou chèche yon biznis MLM nou entegre pou nou kapab fè lajan. E menm si m di nou sa, fòk m di nou gen anpil defi k ap tann nou. Piga nou panse travay la fasil, menm si yo di nou gen avantaj, piga nou panse bagay la fasil. Gen anpil defi k ap tann nou, gen n ap jwenn presyon, gen moun k ap pral dekouraje nou, k ap di nou kòmsi se tan n ap pèdi. men chak yon moun ankouraje, dekouraje w, konnen se motivasyon moun nan ba ou, mete sa nan tèt ou kòmsi se motive pou moun nan plis motive ou travay, konnen se yon defi moun nan ba ou, ou gen defi pou leve, chak yon moun dekouraje w, toujou moutre ou gen yon defi pou leve paske mwen menm, m te jwenn anpil moun k ap dekouraje m, pafwa menm moun ki pwòch ou yo, y ap dekouraje w pou biznis lan.